Dubai. Lè m ap bouje, moun pa konnen paske m pa renmen fè story, m pa renmen poste. M konnen sa. Ou son moun ki misterye. Te ekri w sa dayè. Li te ekri w sa. Hein? Ou te gentan ekri m di m sa. I know. Bon bagay. Mèsi anpil. Kote w ye la w Ayiti? Non, non, Miami. Miami. Ok. Kote w choute videyo a? Ki kote w choute videyo a? Dubai. Kòman w fè w al Dubai pèsòn pa konnen? Oh, avè moun yo nan avyon an? Paske mwen wè se Dubai, and I'm like, Wendy t al Dubai? Yeah, m al Dubai. Lè m ap bouje, moun pa konnen paske m pa renmen fè story, m pa renmen poste. M konnen sa. Ou son moun ki misterye. Anpil. Wè, epi sa mache pou ou, sa mache pou ou nan tout fason. Mèsi anpil, mèsi anpil. N ap eseye. Non, men vrèman, vrèman trè bo konsèp, trè bo konsèp, sof ke mwen nou gen, m pa konnen nou gen menm moun nan videyo a, m gen moun sa yo, gen moun pa w yo. Ou wè videyo m nan deja? Yeah, m wè videyo la, wi. M wè videyo la, ou kanpe an Casa de Papel. W ap fè bagay. W ap fè bagay yo, wi. Mwen fa fò, mwen pran menm moun mwen yo, mwen pran menm moun ou yo, so. Eben, sa n ap fè kounye a, n pral kole yo. Se egzakteman sa pou nou fè. Gon moun ki fè yon tweet yè ki di konsa ke, sanble vòlè ki te nan videyo Rutshelle yo se chinwa yo te. Chinwa, chinwa ba yo. Yo, videyo, bèl, bèl mizik, bèl mizik, bèl, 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 e Salasel la son nèg m te renmen. Salathiel is here, Salathiel la, Salathiel la anba live la, li di congrats bro, li kòmante anba, Salathiel la anba live la, li kòmante. M renmen mizik li an, kòman mizik sa? Anita. Anita? Yeah. Ah, li gade, li di m konsa ke li te comment nan videyo a sou YouTube. And then, m fèk wè Salathiel di w congrats bro. M fèk wè l di w sa la. Li di w felisitasyon. M fèk wè sa. Yo, mèsi, mèsi frè, mèsi, mèsi bokou. E m renmen Anita anpil. M renmen videyo a tou, konsèp la. Anita, Anita, bèl, bèl, bèl. Mizik la bèl. Wè, vrèman bèl, bèl, bèl mizik. Vrèman bèl mizik. E lòt mizik nou fè a, melanj yo, stil la, yo. Bon bagay. Degaje nou, wi. Salathiel la, wi. Salathiel leve de men l anlè. W ap frape rèd, m renmen sa, m renmen sa. Kontinye frape, kontinye ba yo, ba yo, ba yo. M ap degaje, men ou menm, franchman, chapo ba, chapo ba. Mèsi, mèsi anpil. Chapo ba, videyo a. Bon, ou te deja konnen m se yon fanatik depi lontan. Chak mizik ou sòti, ou te toujou konn wè m ap ekri w pou m di w, yo. Mèsi anpil, mèsi pou lanmou an. Wè, you deserve it. Rutshelle chinoise. Di yo sa. No, I'm happy, I'm happy, I'm happy, I'm happy for you paske m panse ke w merite tout sa k ap rive la jodi a. Ou merite l. Mèsi, mèsi anpil, cheri. Ou merite l, ou travay pou sa. Vrèman, m pa konn sa pou m di non. Menm jan a chinwa, menm jan a chinwa yo, wi. M pa konn sa pou m di. M pa konn sa pou m di. On sèl bagay, on sèl bagay, ou konn chinwa sa yo moun fou yo ye. M monte la live, m vin pale avè w, w al bay chinwa yo, ou konn chinwa sa yo, kounya la ou p ap gen souf avè. Ou pa sonje dènye live ou te fè a? Lè m te anba live la, oh my God. Chinwa sa yo fin avè m. Men nan bon sans, nan bon sans, nan bon sans. M di yo, Rutshelle, mèsi, paske w ap sipòte King nan. Men m di ke m te toujou ap sipòte King nan depi lontan. Se pa yon bagay ki nouvo, m te toujou ap sipòte King nan depi lon, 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 lontan. Donk, e konsa, ou poko bay dat album nan, non? M poko bay yo dat album nan, m ap tann, m ap tann. M ap tann. Mwen ki al pale. M pral ba w blag, m pral ba w blag. Salathiel di m konsa, Salathiel di m konsa, m panse Rutshelle sou album sa, men sa, men sa ou bezwen m fè, e vre? Li di m wi. M di ok. So, I think, m panse tout moun ap kontan. Y ap kontan. M pa ka tann, m pa ka tann tou pou m tande album nan, paske E, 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 pa vin di m pa ka tann non. E vre? Ah, m ap pale twòp. So, m ap tann, m ap tann. M fèmen bouch mwen. Nou fèmen. Nou pa pale ankò. Wi, nou pa pale, nou pa met twòp pawòl deyò. Antouka, nou di moun yo kontinye rete sou YouTube la pou yo sipòte Wendy. Wendy merite sa. Li merite lanmou an, li merite afeksyon ke n ap ba li a, li merite tout sa n ap ba li jodi a. Li travay pou sa. Lanmou anpil, lanmou anpil. Non, bon, m santi l. Lanmou an tèlman. Ou santi l? M santi l. Li anpil, li anpil. M santi l, m di, ah, monchè, men vrèman, m santi l, men m di, ou merite l. Se pa kòmsi se yon kado, se ke se yon bagay ke w pa merite ke y ap ba ou, ou merite menm plis ke sa. Ou merite menm plis ke sa. E m vrèman, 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 vrèman ap ankouraje tout moun, whatever sa Wendy soti, sipòte Wendy. Li merite l, li travay pou sa, li la lontan ap goumen pou kont li. Jodi an, si l ka gen 50 lòt moun avè l, se paske l te kòmanse yon chemen pou kont li. So li merite ke nou tout ba l lanmou. Pa di anyen ankò. Pa di anyen ankò, talè w tande yo rayi w. Yo rayi m deja. Like I said, I'm proud of you. Videyo a vrèman bèl. N ap tann EP an, n ap tann nouvo k ap vini 3 mas a 3 zè. 3 pa non 3 mas, 9 mas, 3 zè. Non, 3 mas, 3 mas, 3 mas, 3 mas, 3 zè. 3 minit, 3 segonn. Wè kòman w ap bay dat. Jesus Christ. Wè kòman w ap bay dat, m pa bay dat pa w la tou. So, n ap tann, n ap tann, paske jan m di w la, ou fè, ou entelijan. Se sa m t ap di a tout moun yè a, m di ke Wendy est intelligent. Ou tu peux dire tout ce que tu veux, mais Wendy, il est extrêmement intelligent. Il sait ce qu'il fait, il sait comment le faire. E m panse se sa ki pi enpòtan, lè w se yon atis, ou konn sa w ap fè a, ou gon vizyon. E sa mande pasyans tou, pa jan tèt cho, pa jan ak emosyon, poze w, priye. Exactement. Sitou, sitou, Bondye. Bondye, priye, lage tout bagay nan men l, mande l direksyon, epi w ap wè tout bagay. That's it, that's it. So, m panse ke se sa ki pi enpòtan. M panse se sa ki pi enpòtan. Fòk nou lapriyè pandan ke n ap travay. Nou nan studio, men n ap priye. Pandan n nan studio a, n ap veye, n ap priye, epi n ap travay. Alèz, alèz. E mo dòd la sa. Exactement. E kòd la sa. Exactement, exactement. Antouka, m kontan pa... Anyen. M kontan pale avè w. Mwen menm tou. Mwen m ap tann ou, ou konn poukisa? Pa pale. Pa pale. So, m ap tann. Pa enkyete w. N ap salye Vanessa Désiré ki la, ki sipòte w anpil tou. Afè pa m. Afè pa m, afè pa m. M konnen. M pa bezwen di w afè pa m, li konnen, li konnen tou. Wi, li konnen. Afè pa m, m ap vin pale la talè, ou tande, yo antrave m. Ou genlè pè pale menm. Non, afè pa m ou tande a la, la, li gen dwa al fè pale anpil paske moun yo bliye si ka gen zanmi, ka gen amitye ant yon fi a yon gason, yon gason. Exact, exactement. Men ou gen anpil moun k ap sipòte w, Wendy, san ke w pa menm wè yo. M konn sa, m konn sa, m konn sa. Lisbeth, Lisbeth Guillaume se youn nan pi gwo sipòtè w m konnen. Yeah, Lisbeth. Sa ou mèt di l. Lisbeth Guillaume se youn nan pi gwo sipòtè m konnen. Ou mèt di l, malad, premye. Wi. Gade l pa ka dòmi la. Li pa dòmi. I'm telling you, li pa ka dòmi. Salye l pou mwen, salye l pou mwen. Li anba live la. Li la? Lisbeth, kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye? Lontan m pa tande li move moun. So, m kontan pale avè w, n ap tann, m ap tann ou, m ap tann ou, and ou konn poukisa. E chinwa yo n ap kontinye, chinwa yo, n ap kontinye bay Wendy love la, mwen menm se premye fwa m wè yon bagay konsa, ke Ayisyen renmen on moun nan nivo sa. Ayisyen konn renmen, lè yo renmen, yo renmen tout bon, premye fwa m wè yon bagay konsa. Yo konn renmen, yo konn renmen. E m kwè fòk renmen an se yon travay. Se pa jodi an, se pa jodi an, exactement. Se yon travay. Fòk ou travay, montre yo ke ou la ansanm avè yo, ou lwayal, ou pa bese bra yo, epi la y ap kanpe avè w. Exactement, exactement. Donk cheri, kontinye konsa, kenbe la. Mèsi anpil, mèsi anpil. N ap tann 3 mas a 3 zè, 3 minit, 3 segonn, 3 segonn. Yeah. Epi long vi au roi. Bye. Longue vie reine. Erè nou ye. Yo pral rayi w, Charles. Ok, chérie, n ap pale. Bye bye, my love. Bye. Ok. Bye. Senp, trè eksplisit, trè bon. M te ekri w sa dayè. M te ekri w sa. Hein? Ou te gentan ekri m di m sa. I know. Bon bagay. Mèsi anpil. Kote w ye la, w Ayiti? Non, non, Miami. Miami. Ok. Kote w choute videyo a? Ki kote w choute videyo a? Dubai. Kòman w fè w al Dubai pèsòn pa konnen? Oh, avè moun yo nan avyon an? Paske mwen wè se Dubai and I'm like, Wendy t al Dubai? Yeah, m al Dubai. Lè m ap bouje, moun pa konnen paske m pa renmen fè story, m pa renmen poste. M konnen sa. Ou son moun ki misterye. Anpil. Wè, epi sa mache pou ou, sa mache pou ou nan tout fason. Mèsi anpil, mèsi anpil. N ap eseye. Non, men vrèman, vrèman trè bo konsèp, trè bo konsèp, sof ke mwen nou gen, m pa konnen nou gen menm moun nan videyo a, m gen moun sa yo, gen moun pa w yo. Ou wè videyo m nan deja? Yeah, m wè videyo la, wi. M wè videyo la, ou kanpe an Casa de Papel. W ap fè bagay. W ap fè bagay yo, wi. Mwen fè afò, mwen pran menm moun mwen yo, mwen pran menm moun ou yo, so. Eben, sa n ap fè kounye a, n pral kole yo. Se egzakteman sa pou nou fè. Gon moun ki fè yon tweet yè ki di konsa ke sanble vòlè ki te nan videyo Rutshelle yo se chinwa yo te. Chinwa, chinwa ba yo. Yo, video, bèl, bèl mizik, bèl mizik, bèl, bèl. Bèl, e Salasel la son nèg m te renmen. Salasel is here, Salasel la, Salasel la anba live la, li di congrats bro, li kòmante anba, Salasel la anba live la, li kòmante. M renmen mizik li a, kòman mizik sa? Anita. Anita, ah, li gade, li di m konsa ke li te comment nan videyo a sou YouTube. And then, m fèk wè Salasel di w congrats bro. Frè, m fèk wè l di w sa la. Li di w felisitasyon. M fèk wè sa. Yo, mèsi, mèsi frè, mèsi, mèsi bokou. E m renmen Anita anpil. M renmen videyo a tou, konsèp la. Anita, Anita, bèl, bèl, bèl. Bèl mizik la bèl. Wè, vrèman bèl, bèl, bèl mizik. Vrèman bèl mizik. E lòt mizik nou fè a, melanj yo, stil la, yo. Bon bagay. Degaje nou, wi. Sa la sèl la, wi. Sa la sèl leve de men anlè. W ap frape rèd, m renmen sa, m renmen sa. Kontinye frape, kontinye ba yo, ba yo, ba yo. M ap degaje, men ou menm, franchman, chapo ba, chapo ba. Mèsi, mèsi anpil. Chapo ba, videyo a. Bon, ou te deja konnen m son fanatik depi lontan. Chak mizik ou sòti, ou te toujou konn wè m ap ekri w pou m di w, yo. Mèsi anpil, mèsi pou lanmou an. Wè, you deserve it. Rutshelle chinoise. Di yo sa. No, I'm happy, I'm happy, I'm happy, I'm happy for you paske m panse ke w merite tout sa k ap rive la jodi a. Ou merite l. Mèsi, mèsi anpil, chérie. Ou merite l, ou travay pou sa. Vrèman, m pa konn sa pou m di non. Menm jan a chinwa, menm jan a chinwa yo, wi. M pa konn sa pou m di. M pa konn sa pou m di. On sèl bagay, on sèl bagay, ou konn chinwa sa yo moun fou yo ye. M monte la live, m vin pale avè w, w al bay chinwa yo, ou konn chinwa sa yo, kounya la ou p ap gen souf avè. Ou pa sonje dènye live ou te fè a? Lè m te anba live la, oh my God. Chinwa sa yo fin avè m. Men nan bon sans, nan bon sans, nan bon sans. Vin di, Rutshelle, mèsi, paske w ap sipòte King nan. Men m di ke m te toujou ap sipòte King nan depi lontan. Se pa yon bagay ki nouvo, m te toujou ap sipòte King nan depi lon, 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 lontan. Donk, e konsa, ou poko bay dat album nan, non? M poko bay yo dat album nan, m ap tann, m ap tann. M ap tann. Mwen ki al pale. M pral ba w blag, m pral ba w blag. Salatya di m konsa, Salatya di m konsa, m panse Rutshelle sou album sa, men sa, men sa ou bezwen m fè, e vre? Li di m wi. M di ok. So, I think, m panse tout moun ap kontan. Y ap kontan. M pa ka tann, m pa ka tann tou pou m tande album nan, paske E, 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 pa vin di m pa ka tann non. E vre? Ah, m ap pale twòp. So, m ap tann, m ap tann. M fèmen bouch mwen. Nou fèmen. Nou pa pale ankò. Wi, nou pa pale, nou pa met twòp pawòl deyò. Antouka, nou di moun yo kontinye rete sou YouTube la pou yo sipòte Wendy. Wendy merite sa. Li merite lanmou an, li merite afeksyon ke n ap ba li a, li merite tout sa n ap ba li jodi a. Li travay pou sa. Lanmou an anpil. Lanmou an anpil. Non, bon, m santi l. Lanmou an tèlman. Ou santi l? M santi l. Li anpil, li anpil. M santi l, m di, ah, monchè, men vrèman, m santi l, men m di, ou merite l. Se pa kòmsi se yon kado, se ke se yon bagay ke w pa merite ke y ap ba ou. Ou merite menm plis ke sa. Ou merite menm plis ke sa. E m vrèman, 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 vrèman ap ankouraje tout moun, whatever sa Wendy soti, sipòte Wendy. Li merite l, li travay pou sa, li la lontan ap goumen. Pou kont li. Jodi an si l ka gen 50 lòt moun avè l, se paske l te kòmanse yon chemen pou kont li. So li merite ke nou tout ba l lanmou. Pa di anyen ankò. Pa di anyen ankò, talè w tande yo rayi w. Yo rayi m deja. Like I said, I'm proud of you. Videyo a vrèman bèl. N ap tann EP an, n ap tann nouvo k ap vini 3 mas a 3 zè. 3 pa non 3 mas, 9 mas, 3 zè. Non 3 mas, 3 mas, 3 mas, 3 mas, 3 zè. 3 minit, 3 segonn. Wè kòman w ap bay dat. Jesus Christ. Wè kòman w ap bay dat, m pa bay dat pa w la tou. So, n ap tann, n ap tann paske jan m di w lan ou fè, ou entelijan. Se sa m t ap di a tout moun yè a, m di ke Wendy est intelligent. Ou mèt, tu peux dire tout ce que tu veux, mais Wendy, il est extrêmement intelligent. Il sait ce qu'il fait, il sait comment le faire. E m panse se sa ki pi enpòtan, lè w se yon atis, ou konn sa w ap fè a, ou gon vizyon. E sa mande pasyans tou, pa aji an tèt cho, pa aji ak emosyon, poze w, priye. Exactement. Sitou, sitou, Bondye. Bondye, priye, lage tout bagay nan men l, mande l direksyon, epi w ap wè tout bagay. That's it, that's it. So, m panse ke se sa ki pi enpòtan. M panse se sa ki pi enpòtan. Fòk nou lapriyè pandan ke n ap travay. Nou nan studio, men n ap priye. Pandan n nan studio, n ap veye, n ap priye, epi n ap travay. Alèz, alèz. E mo dòd la sa. Exactement. E kòd la sa. Exactement, exactement. Antouka, m kontan pa... Anyen, m kontan pale avè w. Mwen menm tou. Mwen m ap tann ou, ou konn poukisa? Pa pale. Pa pale. So, m ap tann. Pa enkyete. N ap salye Vanessa Désiré ki la, ki sipòte w anpil tou. Afè pa m. Afè pa m, afè pa m. M konnen. M pa bezwen di w afè pa m, li konnen, li konnen tou. Wi, li konnen. Afè pa m, m ap vin pale la talè, ou tande yo antrave m. Ou genlè pè pale menm. Non, afè pa m ou tande a la, li gen dwa al fè pale anpil paske moun yo bliye si ka gen zanmi, ka gen amitye ant yon fi a yon gason. Exact, exactement. Men ou gen anpil moun k ap sipòte w, Wendy, san ke w pa menm wè yo. M konn sa, m konn sa, m konn sa. Lisbeth, Lisbeth Guillaume se youn nan pi gwo sipòtè w m konnen. Yeah, Lisbeth. Sa ou mèt di l. Lisbeth Guillaume se youn nan pi gwo sipòtè m konnen. Ou mèt di l, malad, premye. Wi. Gade, l pa ka dòmi la. Li pa ka dòmi. I'm telling you, l pa ka dòmi. Salye l pou mwen, salye l pou mwen. Li anba live la. Li la? Lisbeth, kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye? Lontan m pa tande li, move moun. So, m kontan pale avè w, n ap tann, m ap tann ou, m ap tann ou, and ou konn poukisa. E chinwa yo, n ap kontinye. Chinwa yo, n ap kontinye bay Wendy love la. Mwen menm, se premye fwa m wè yon bagay konsa, ke Ayisyen renmen yon moun nan nivo sa. Ayisyen konn renmen, lè yo renmen, yo renmen tout bon, premye fwa m wè yon bagay konsa. Yo konn renmen, yo konn renmen. E m kwè fòk renmen an se yon travay. Se pa jodi an, se pa jodi an, exactement. Se yon travay. Fòk ou travay, montre yo ke ou la ansanm avè yo, ou lwayal, ou pa desevwa yo, epi la y ap kanpe avè w. Exactement, exactement. Donk cheri, kontinye konsa, kenbe la. Mèsi anpil, mèsi anpil. N ap tann 3 mas a 3 zè, 3 minit, 3 segonn. 3 segonn. Yeah. Epi long vi au roi. Bye. Longue vie reine. Yo pral rayi w, Mitchell. Ok, chérie, n ap pale. Bye bye, my love. Bye. Ok. Bye. Senp, trè eksplisit, trè bon konsèp. M te ekri w sa dayè. M te ekri w sa. Hein? Ou te gentan ekri m di m sa. I know. Bon bagay. Mèsi anpil. Kote w ye la, w Ayiti? Non, non, Miami. Miami. Ok. Kote w choute videyo a? Ki kote w choute videyo a? Dubai. Kòman w fè w al Dubai pèsòn pa konnen? Oh, avè moun yo nan avyon an? Paske mwen wè se Dubai, and I'm like, Wendy t al Dubai? Yeah, m al Dubai. Lè m ap bouje, moun pa konnen paske m pa renmen fè story, m pa renmen poste. M konnen sa. Ou son moun ki misterye. Anpil. Wè, epi sa mache pou ou, sa mache pou ou nan tout fason. Mèsi anpil, mèsi anpil. N ap eseye. Non, men vrèman, vrèman trè bo konsèp, trè bo konsèp, sof ke mwen nou gen, m pa konnen nou gen menm moun nan videyo a, m gen moun sa yo, gen moun pa w yo. Ou wè videyo m nan deja? Yeah, m wè videyo la, wi. M wè videyo la, ou kanpe an Casa de Papel. W ap fè bagay. W ap fè bagay yo, wi. Mwen fa fò, mwen pran menm moun mwen yo, mwen pran menm moun ou yo. So. Enben, sa n ap fè kounye a, n pral kole yo. Se egzakteman sa pou nou fè. Gon moun ki fè yon tweet yè ki di konsa ke sanble vòlè ki te nan videyo Rutshelle yo se chinwa yo te. Chinwa, chinwa ba yo. Yo, videyo, bèl, bèl mizik, bèl mizik, bèl, bèl. Bèl, e Salasel la son nèg m te renmen. Salathiel is here, Salathiel la, Salathiel la anba live la, li di congrats bro, li kòmante anba, Salathiel la anba live la, li kòmante. M renmen mizik li a, kòman mizik sa? Anita. Anita? Yeah. Ah, li gade, li di m konsa ke li te comment nan videyo a sou YouTube. And then, m fèk wè Salathiel di w congrats bro. M fèk wè l di w sa la. Li di w felisitasyon. M fèk wè sa. Yo, mèsi, mèsi frè, mèsi, mèsi bokou. Ouais. E m renmen Anita anpil. M renmen videyo a tou, konsèp la. Anita, Anita, bèl, bèl, bèl. Yeah, mizik la bèl. Ouais, vrèman bèl, bèl, bèl mizik. Vrèman bèl mizik. E lòt mizik nou fè a, melanj yo, stil la, yo. Bon bagay. Degaje nou, wi. Salathiel la, wi. Salathiel leve de men l anlè. W ap frape rèd, m renmen sa, m renmen sa. Kontinye frape, kontinye ba yo, ba yo, ba yo. M ap degaje, men ou menm, franchman, chapo ba, chapo ba. Mèsi. Mèsi anpil. Chapo ba, videyo a. Bon, ou te deja konnen m son fanatik. Depi lontan, chak mizik ou sòti, ou te toujou konn wè m ap ekri w pou m di w, yo. Mèsi anpil, mèsi pou lanmou an. Ouais, you deserve it. Rutshelle chinoise. Di yo sa. Rutshelle chinoise. No, I'm happy, I'm happy, I'm happy, I'm happy for you paske m panse ke w merite tout sa k ap rive la jodi a. Ou merite l. Mèsi, mèsi anpil, chérie. Ou merite l, ou travay pou sa. Vrèman, m pa konn sa pou m di non. M menm jan a chinwa, m menm jan a chinwa yo wi. M pa konn sa pou m di. M pa konn sa pou m di. On sèl bagay, on sèl bagay, ou konn chinwa sa yo moun fou yo ye. M monte la live, m vin pale avè w. W al bay chinwa yo, ou konn chinwa sa yo, kounya la ou p ap gen souf avè. Ou pa sonje dènye live ou te fè a? Lè m te anba live la, oh my God. Chinwa sa yo fin avè m. Men nan bon sans, nan bon sans, nan bon sans. M di yo, Rutshelle, mèsi, paske w ap sipòte King nan. Men m di ke m te toujou ap sipòte King nan depi lontan. Se pa yon bagay ki nouvo, m te toujou ap sipòte King nan depi lon, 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 lontan. Donk, e konsa, ou poko bay dat album nan, non? M poko bay yo dat album nan, m ap tann, m ap tann. M ap tann. Mwen ki al pale. M pral ba w blag, m pral ba w blag. Salathiel di m konsa, Salathiel di m konsa, m panse Rutshelle sou album sa, men sa, men sa ou bezwen m fè, e vre? Li di m wi. M di ok. So, I think, m panse tout moun ap kontan. Y ap kontan. M pa ka tann, m pa ka tann tou pou m tande album nan, paske E, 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 pa vin di m pa ka tann non. E vre? Ah, m ap pale twòp. So, m ap tann, m ap tann. M fèmen bouch mwen. Nou fèmen. Nou pa pale ankò. Wi, nou pa pale, nou pa met twòp pawòl deyò. Antouka, nou di moun yo kontinye rete sou YouTube la pou yo sipòte Wendy. Wendy merite sa. Li merite lanmou an, li merite afeksyon ke n ap ba li a, li merite tout sa n ap ba li jodi a. Li travay pou sa. Lanmou anpil. Lanmou anpil. Non, bon, m santi l. Lanmou an tèlman. Ou santi l? M santi l. Li anpil, li anpil. M santi l, m di, ah, monchè, men vrèman, m santi l, men m di, ou merite l. Se pa kòmsi se yon kado, se ke se yon bagay ke w pa merite ke y ap ba ou. Ou merite menm plis ke sa. Ou merite menm plis ke sa. E m vrèman, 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 vrèman ap ankouraje tout moun, whatever sa Wendy soti, sipòte Wendy. Li merite l, li travay pou sa, li la lontan ap goumen. Pou kont li. Jodi an, si l ka gen 50 lòt moun avè l, se paske l te kòmanse yon chemen pou kont li. So, li merite ke nou tout ba l lanmou. Pa di anyen ankò. Pa di anyen ankò, talè w tande yo rayi w. Yo rayi m deja. Like I said, I'm proud of you. Videyo a vrèman bèl. N ap tann EP an, n ap tann nouvo k ap vini 3 mas a 3 zè. 3 pa non 3 mas, 9 mas, 3 zè. Non, 3 mas, 3 mas, 3 mas. 3 mas, 3 zè. 3 minit, 3 segonn. Wè kòman w ap bay dat. Jesus Christ. Wè kòman w ap bay dat, m pa bay dat pa w la tou. So, n ap tann, n ap tann paske jan m di w la ou fè, ou entelijan. Se sa m t ap di a tout moun yè a, m di ke Wendy est intelligent. Tu peux dire tout ce que tu veux, mais Wendy, il est extrêmement intelligent. Il sait ce qu'il fait, il sait comment le faire. E m panse se sa ki pi enpòtan, lè w se yon atis, ou konn sa w ap fè a, ou gon vizyon. E sa mande pasyans tou, pa jan tèt cho, pa jan ak emosyon, poze w, priye. Exactement. Sitou, sitou, Bondye. Bondye, priye, lage tout bagay nan men l, mande l direksyon, epi w ap wè tout bagay. That's it, that's it. So, m panse ke se sa ki pi enpòtan. M panse se sa ki pi enpòtan. Fòk nou lapriyè pandan ke n ap travay. Nou nan studio, men n ap priye. Pandan n nan studio a, n ap veye, n ap priye, epi n ap travay. Alèz, alèz. E mo dòd la sa. Exactement. E kòd la sa. Exactement, exactement. Antouka, m kontan pa... Anyen, m kontan pale avè w. Mwen menm tou. Mwen m ap tann ou, ou konn poukisa? Pa pale. Pa pale. So, m ap tann. Pa enkyete w. N ap salye Vanessa Désiré ki la, ki sipòte w anpil tou. Afè pa m. Afè pa m, afè pa m. M konnen. M pa bezwen di w afè pa m, li konnen, li konnen tou. Wi, li konnen. Afè pa m, m ap vin pale la talè, ou tande yo antrave m. Ou genlè pè pale menm. Non, afè pa m ou tande a la, la, li gen dwa fè pale anpil paske moun yo bliye si ka gen zanmi, ka gen amitye ant yon fi a yon gason. Exact, exactement. Men ou gen anpil moun k ap sipòte w, Wendy, san ke w pa menm wè yo. M konn sa, m konn sa, m konn sa. Lisbeth, Lisbeth Guillaume se youn nan pi gwo sipòtè w m konnen. Yeah, Lisbeth. Sa ou mèt di l. Lisbeth Guillaume se youn nan pi gwo sipòtè m konnen. Ou mèt di l, malad, premye. Wi. Gade l pa ka dòmi la. Li pa dòmi. I'm telling you, li pa ka dòmi. Salye l pou mwen, salye l pou mwen. Li anba live la. Li la? Lisbeth, kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye? Lontan m pa tande li, move moun. So, m kontan pale avè w, n ap tann, m ap tann ou, m ap tann ou, and ou konn poukisa. E chinwa yo n ap kontinye. Chinwa yo, n ap kontinye bay Wendy love la. Mwen menm se premye fwa m wè yon bagay konsa, ke Ayisyen renmen yon moun nan nivo sa. Ayisyen konn renmen, lè yo renmen, yo renmen tout bon, premye fwa m wè yon bagay konsa. Yo konn renmen, yo konn renmen. E m kwè fòk renmen an se yon travay. Se pa jodi an, se pa jodi an, egzakteman. Se yon travay, fòk ou travay, montre yo ke ou la ansanm avè yo tou, ou lwayal, ou pa desevwa yo, epi la y ap kanpe avè w. Egzakteman, egzakteman. Donk cheri, kontinye konsa, kenbe la. Mèsi anpil, mèsi anpil. N ap tann 3 mas a 3 zè, 3 minit, 3 segonn. 3 segonn. Yeah. Epi longue vie au roi. Bye. Longue vie reine. Erè nou ye. Yo pral rayi w, Charles. Ok, chérie, n ap pale. Bye bye, my love. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.